7 fevriye 2017, 7 fevriye 2021. 4 lane depi pèp ayisyen an te chwazi Jovenel Moïse kòm prezidan pou mennen bak peyi a pou 5 lane, jan manman lwa peyi a mande sa. Nan yon peyi delabre, kote tout bagay se priyorite, chèf leta a te deside kòmanse travay depi premye ane manda a, gras ak estrateji Karavàn Chanjman an ki te pèmèt, nan tèt kole ak ministè konsène yo, rive touche anpil sektè tankou agrikilti, jesyon dlo, enfrastrikti, sekirite, enèji, edikasyon, anviwònman, pwogram sosyal, sante piblik ak ranfòsman enstitisyonèl. Akote tout travay ki deja reyalize nan peyi a, nan kad mobilizasyon Karavàn Chanjman an, nou p ap bliye kiraj, drenaj kanal, konstriksyon wout agrikòl, distribisyon semans, angrè ak materyèl agrikòl, moulen ak mwasonez modèn, blòk pwodiksyon, kredi agrikòl, konstriksyon wout nan 10 depatman peyi a, Kay pa m klere, konstriksyon kay nan depatman Grandans, deplwaman kò jeni militè a nan zòn ki frape anba katastwòf epi nan konstriksyon wout, espesyalman nan Nòdès ak nan Nòdwès. Atravè Ministè Agrikilti, Resous Natirèl ak Devlopman Riral, administrasyon Prezidan Jovenel Moïse la enstale epi repare 35 sistèm ponpaj solè nan Gonayiv, 4 nan depatman Nòdès, 3 sistèm ponpaj ibrid nan depatman Nòdwès, epi 7 nan depatman Lwès, espesyalman nan Site Solèy ak Kwadèboukè. Toujou nan lide pou pote dlo sou tè yo, gen 590 ponp 3 pous ki rive jwenn popilasyon an, 497 nan depatman Sant, 93 nan depatman Sid epi 63 lòt nan depatman Nòdès. Baraj Latànri an, sou Grand Rivyè Dinò, tounen nan eta pou l fonksyone, aprè 39 lane depi l kanpe. Nan lide pou remanbre agrikilti a, soti 2017 pou rive desanm 2020, gen 209 traktè agrikòl ki rive jwenn plantè yo. Pami materyèl sa yo, gen 160 ki distribye nan kad Karavàn Chanjman an, ant 2017, 2018, epi 45 lòt distribye nan mwa jen 2020 an nan Direksyon Depatmantal Agrikòl Nò ak Nòdès. Nan mwa oktòb 2020, ODVA resevwa 3 traktè bwa long, anfibi, pou al kire dren Dezilme ak Sali Fodre. Nan mwa novanm 2020, Ministè Agrikilti distribye 20 motokiltè bay blòk pwodiksyon yo nan Latibonit. Nou p ap bliye gwo konba chèf leta a mennen pou ankouraje plantè yo mete tèt yo ansanm anndan blòk pwodiksyon yo. Sa k ap ede mete yon bout nan minifondya a pou n antre nan yon agrikilti a grand echèl k ap ka rapòte gwo lajan. Pami lòt aksyon ki rive poze pou rann sektè agrikòl la vin pi djanm, nou ka site enstalasyon Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la ki pral pèmèt agrikiltè yo jwenn lajan prete san yo pa bezwen al pran ponya. Nan sousi pou pote dlo an kantite e an kalite nan wobinè popilasyon an, administrasyon Jovenel Moïse la fè sektè idrik la tounen yon gwo pòl priyorite. Akote gwo travay k ap reyalize nan vil pwovens yo, DINEPA mete yon bout nan youn nan pi gwo chantye l te genyen nan zòn metwopolitèn nan, sa ki pral pote amelyorasyon nan fason anviwon 6 komin te konn resevwa dlo. Avan pwogram dlo ak asenisman Pòtoprens lan, pwodiksyon dlo pou moun bwè nan rejyon metwopolitèn nan te estime a anviwon 190 mil mèt kib pa jou. Toutfwa, kantite dlo moun nan 6 komin rejyon metwopolitèn nan bezwen pou sèvi chak jou viwonnen 450 mil mèt kib pa jou, sou yon orè ki varye ant 12 a 16 èdtan pa jou. Pou konpanse mank sa a, DINEPA vini ak pwogram dlo ak asenisman Pòtoprens lan ki divize an 2 lo. Premye lo a genyen ladan l 8 foraj ki ka bay 4 mil mèt kib dlo pa jou, sa ki bay yon total 32 mil mèt kib dlo chak jou si yo travay sou yon orè 20 èdtan chak jou, anviwon 8,5 milyon galon dlo chak jou, 6 nan Kwadèboukè ak 2 nan Pènye. Foraj Kwadèboukè yo al kontre ak sa Pènye yo gras ak yon teknik orizontal dirije ki pase anba Rivyè Griz a anviwon 20 mèt pwofondè, sou yon distans 14,7 kilomèt. Dlo ki soti nan 8 foraj sa yo tranzite nan Pènye avan l al nan bach ponpaj la nan Taba 68. Dezyèm lo a gen pou objektif ranfòse kapasite refoulman soti nan sit kaptaj sous Maryani an pou rive nan rezèvwa a ki twouve l nan menm espas la. Travay sa yo pèmèt devlope 8 nouvo sektè an menm tan pi byen alimante Maryani ak zòn ki viwonnen l yo. Polisye yo pale, administrasyon an plas la tande. Nan lide pou rann kò polis la vin pi pèfòman. pi efikas, pi pwofesyonèl nan travay li, administrasyon prezidan Jovenel Moïse la poze divès aksyon deja, tankou pwojè lojman pou polisye yo, ogmantasyon ki fèt sou ti kat la, konstriksyon ak reparasyon komisarya yo, distribisyon materyèl travay tankou cha blende, motosiklèt ak machin. Nan moman kote fòs polis la detèmine pou mete anba kòd tout moun k ap poze move aksyon nan peyi a, kote l ap trake bandi ak kidnapè, administrasyon an plas la kanpe bò kote PNH la pou ede l vanse epi akonpli misyon l ki se pwoteje ak sèvi sou tout teritwa nasyonal la. Nan sousi pou bay moun Nòdwès jistis, pa rapò a tout kalte diskriminasyon yo te konn sibi anba men Leta santral nan yon tan pase, kote se youn nan depatman ki pa t menm gen yon kilomèt wout asfalte. Chèf Leta a, depi yon bon bout tan, mete pwojektè a sou depatman Nòdwès peyi a, sitou sou wout Kafou Jòf la, kote militè ki nan kò jeni an ak teknisyen TPTC ap travay san kanpe nan divès kwen. Travay konstriksyon lopital OFATMA, konstriksyon santral elektrik ki pral fè moun depatman Nòdwès espesyalman moun Pòdepè soti nan zafè kouran lè fèt Imakile oubyen fèt fen dane. Konstriksyon èpòt, travay pou rive konekte ansanm 4 komin nan ba Nòdwès la, travay ki deja reyalize nan Mòn Chen. Nan lide pou remanbre tèt mòn yo, pwoteje basen vèsan yo, pwodwi fwi pou moun manje, administrasyon prezidan Jovenel Moïse la deja inogire 5 sant jèmoplas. Gwo enstalasyon sa yo ki gen kapasite pou yo chak pwodwi 4,5 milyon ti pye bwa chak ane, twouve yo nan Mafran, Grandans, Levi nan Sid, Fondènèg nan Nip, Obè nan Nòdwès ak Katye Moren nan Nò. Avan prezidan Jovenel Moïse te rive sou pouvwa a, peyi a te gen yon sèl sant semansye nan Latibonit, ki t ap fonksyone ak ansyen sistèm ki pa t reponn ak egzijans tan an. Pou kounye a, chèf Leta a deja mete kanpe 3 sant semansye tou nèf, ak tout sa yo bezwen pou fonksyone. Youn nan Dezo, Latibonit, kote ansyen an te ye a, lòt la nan Tòbèk, nan Sid, ak yon lòt nan Ferye, Nòdès. Baraj k ap fèt sou rivyè Maryon an se pi gwo chantye administrasyon prezidan Jovenel Moïse la. Aprè Pelig, se premye fwa Leta a deside mete men nan yon travay nan fòm sa a pandan dènye deseni sa yo. Se yon baraj modèn ki pral bay peyi a kapasite pou jere 20 milyon mèt kib dlo k ap ede wouze 10,000 ekta tè. Baraj k ap konstwi sou rivyè Maryon an pral ede tou nan sa ki gen pou wè ak elvaj pwason, konbat inondasyon, jere dlo ki anlè tè a, epi pèmèt kouran rive nan zòn ki viwonnen l yo. Baraj Maryon an, ki fini a 90 pousan, pral rete youn nan pi bèl e pi bon envestisman Leta janm fè pandan dènye ane sa yo. Pou rann enstitisyon Leta yo pi djanm, pouvwa an plas la deside mete yon bout nan zafè moun pa. Se pou sa, depi yon bon bout tan, gen konkou ki mete sou pye pou rekrite administratè, direktè bak, jenn pou bousdetid ak plizyè lòt pòs nan Leta a. Akote travay sa yo ki deja reyalize, kouran ki deja mete nan divès komin nan peyi a, santral zòn metwopolitèn nan ki an konstriksyon, batiman tou nèf ki kanpe anba lavil la pou resevwa kèk biwo Leta ak ministè, Prezidan Jovenel Moïse p ap sispann travay. Li deklare ane 2021 an ane elektoral. Se prensip demokrasi a ki mande pou chanje moun k ap dirije Leta a atravè eleksyon. Se pou sa, chèf Leta a ap kontinye pwone chita pale ant tout fòs viv nasyon an, nan lide pou evite peyi a tonbe nan katchouboumbe. Travay k ap fèt pou pwopoze pèp la yon nouvo konstitisyon ki reflete reyalite n ap viv jounen jodi a e ki vize byennèt jenerasyon k ap vini yo. Se sin ki montre aklè Prezidan Jovenel Moïse deside koupe fache ak sistèm kraze brize, koupe tèt, voye ale. Men pito, trase yon wout ki chita sou lalwa kote chak moun ap konn dwa yo ak devwa yo. 2017, 2021, 4 lane pouvwa, 4 lane travay. 4 lane depi Prezidan Jovenel Moïse ak tout ekip li ap travay pou chanje kondisyon lavi pèp ayisyen an. Travay sa yo ki reyalize pandan 4 lane a, yo te ka pi lwen si se pa t leve kanpe, mete dife, kraze brize, bloke wout ak move zak sou biznis patikilye nan divès kote nan peyi a. Pou dènye ane a, sèl tèt ansanm, bon jan chita pale ak lanmou pou peyi a k ap ede nou ratrape kèk nan sa nou te pèdi yo. Depi nou la, se pou la premyè fwa nou wè se yon mèvèy ki fèt, paske majorite prezidan k ap pase ann Ayiti, yo pa fè aksyon sa Malgre nan kapital peyi a, kèk lòt kote ankò, y ap voye monte, yo di prezidan an pa fè anyen. Men akoz wout sa l fè pou moun Nòdwès, mwen menm m pa efektivman, m pa t moun bò isi a, men se lakay mwen, Ti Bwadòm, Lakil ki premye jwenn asfalt la. Donk, men kounye a l ap fè l. M pa wè sa k pase deja yo, sa yo menm yo fè. Donk, se yon reyèl plèzi pou nou. Jodi a, nou felisite premyeman Papa Bondye kreye syèl ak tè a, ki voye Moyiz sa a pou nou. Donk, ki ban nou wout sa a. Mèsi prezidan Jovenel Moïse dèske pou sa w fè la a. M pa t poko janm wè sa nan zòn nan depi m ne. M pa t poko janm wè sa menm. Sa a m kontan anpil dèske m wè ti bagay sa a. Si m pa t al Pòtoprens m pa t ap janm ka wè l. Men, prezidan, sa w fè la a, si tout Ayisyen te mete tèt ansanm avè m, m t ap ba w 5 an ankò sou manda w la ankò pou m te wè sa w ka fè la pou nou la. Paske jounen jodi a la, pousyè te mande tchwe nou. Moun Chansòl tou te imilye nou tou dèske yo menm Chansòl yo gen dlo, yo gen afè yo, nou menm nou pa gen yo la tou. Bon, jodi a la, se nou menm ki rale yo la. Akoz de prezidan an Jojo. Yon bèy nou pat konn wè, nou pat espere, nou kòmanse wè y. Pase yo gentan fè asfalt anlè a, paske nou pat konn wè y, nou pat konn jwenn li, kounye a nou jwenn li. M felisite prezidan anpil paske m sot lè m soti Gonayiv m ap monte Pòdepè se nan moute desann m te konn ye bon sof kounya m soti Pòde Gonayiv a Pòdepè de 3 minit mwen mwen m fè l paske m renmen sa anpil m felisite prezidan paske tout enpò pou toujou ka chwazi travay paske mwen m pa bezwen anyen ankò paske depi m jwenn wout la pou m travay m pa bezwen anyen ankò. Travay kap fèt la bèl viv jovenel moïse mwen m renmen jovenel menm bon si te ka tounen ankò pou li tounen m renmen jovenel paske li fè bèl travay pou nou nan tout prezidan kap vin 3 pòdepè m renmen jovenel anpil e m bay bon respè. Wout la, wout la potko bèl se konnya Jovenel ap ban nou bon ti wout nou. I bon, mwen m renmen Jovenel menm. Wi, depi fè 10 ans. Mèsi paske nou te kwè gon moun ki sot nan mitan nou, gon moun ki sanble ak nou, gon moun ki konn mizè nou. Nou ka bay pouvwa ke nou te kwè yo pa ka achte l lè l antre nan Pòtoprens. Mèsi. Men m ap di nou jodi a, apre katran e kèlke jou nan tèt peyi a, gon mo ki difisil anpil, ki rele chanjman. S on mo k fè moun pè, s on mo k fè moun soufri. E se mo sa a k te fè mwen menm pèsonèlman, pitit nou, pitit zantray nou, M sot soufri pandan katran. Paske sa k nan tèt mwen an, kote nou te voye m nan, se dans le royaume de Lucifer, gen anpil moun ki pa vle tande pale pawòl chanjman an menm, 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 menm. Konstwi wout Kafou Jòf Ansafolè se chanjman l ye. Mete kouran 24 sou 24 pou soti Ansafolè pou rive Basen Ble se chanjman l ye. Konstwi lopital Ofatma anba Lasalin se chanjman l ye. Pran desizyon pou konstwi rezo elektrik pou entèkonekte komin ba Nòdwès yo, m vle pale de BDN, Mòn Madopolis, Mòl Sen Nikola, Jan Rabèl, se chanjman l ye. Deside konstwi Mòn Chen, kote moun gen de lè se sou 4 pye yo mache pou yo monte mòn nan, se chanjman l ye. Chanjman sa yo, gon kategori moun isit ki konn se yo ki moun, gon kategori moun isit ki konn lòt moun pa moun, ki pa aksepte chanjman sa yo. Men nou te vote, m sonje sa m te di nou, nou pa t voye m batay ak pèsonn, nou pa t voye m pèsekite pèsonn, nou te voye m batay ak soudevlopman, mizè, men gon kategori de moun ki kwè se yo ki moun. Travay.